Nou gen yon tematik nou vle pataje ansanm avèk ou. Nou vle pataje tematik sa ansanm avèk ou, mes bien-aimés. Ayayay. Bon, ban m salye Letènite Beni. Ban m salye Letènite Beni. Trè byento m prale. Trè byento m prale. Trè byento m prale mwen menm. Frè Floyal, m pa konn si w prale. M pa konn si w prale, mwen Mede Jak m prale. Trè byento m prale nan Letènite Beni. Se sa k fè m oblije salye Letènite Beni. Motè levanjil la balanse, pitit. Motè levanjil la balanse. Alelouya. Alelouya. Motè levanjil la balanse. Amèn, amèn. Louvri kè w aswè a. Louvri nanm ou, pitit, pou levanjil sa tonbe anndan w. Woy! Fè anndan w fè depo, tande. Pou anndan w se yon depo. Paske gon lè k ap rive la. Gon lè k gen pou rive. Ou p ap gentan rale Bib la. Ou p ap gentan rale Chant d'espérance lan. Men se anndan w pou yo ye. Paske legliz la gen pou l frape pa yon vag de pèsekisyon. Ranje koze w, pitit. Louvri kè w, louvri lespri w pou levanjil sa tonbe anndan w. Ebyen, aswè a, aswè a, ou menm k a tab, ou menm k a tab, manje a bèl, manje a santi bon. Le pain de vie, le pain de vie, tab la byen dekore, gen brevaj espirityèl, paske lè w fin manje fò w bwè, gen brevaj espirityèl, e gen woche espirityèl la tou k ap bay dlo. Ayayay, gen woche espirityèl la k ap bay dlo. Se pa ti bagay piti non k anndan bagay sa aswè a. Èske w dakò pou w resevwa levanjil la? Èske w dakò pou w resevwa levanjil sa? Gon fichye levanjil ki ouvri anndan m, pitit. M pral lage fichye sa anndan w aswè a. Se pou anndan w fè yon depo. Se pou anndan w gen aplikasyon syèl anndan w. Ebyen, mes bien-aimés, ki tematik nou pote pou aswè a? Ki tematik nou pote pou aswè a? Se yon tematik ki chaje an pwovizyon espirityèl, ki se l'enlèvement de l'épouse de Christ. Ayayay. Men ni papa. Men misil la. Men bonm lan. Men grenad la. Men bazouka. L'enlèvement de l'épouse de Christ. Frè Floryal, ou avè m la, piti? Pa lage m non, aswè a. L'enlèvement de l'épouse de Christ. Se tematik sa, mes bien-aimés, nou pote pou ou aswè a. Anndan l'enlèvement de l'épouse de Christ, nou pral jwenn 6 eleman anndan tematik sa, l'enlèvement de l'épouse de Christ, nou pral jwenn 6 eleman anndan l. Pastè Jacques Eder, ki eleman sa yo? Ebyen, premye eleman, nou pral wè ke quand l'enlèvement de l'église se fera-t-il? Sa se yon kesyon, ok, anndan tematik la, nou pral reponn kesyon avè w. Ou avè m? Ok, ou avè m, le frè Florian? Quand l'enlèvement de l'église se fera-t-il? Sa se premye eleman. Dezyèm eleman, mes bien-aimés, où ira l'église? Où ira l'église, frè Florian? Èske w avè m, piti? Ou avè m? Où ira l'église kòm dezyèm eleman? Legliz, pran nòt, wi. Pran nòt. Paske se yon bagay m ap dechaje sou ou. Nan dènye tan an, fò w jwenn levanjil. Levanjil nanm. Levanjil k ap mennen w nan syèl. Ok? E pa levanjil dlo sikre, non. E sa k fè ke gen de bagay, le frè Florian, kretyen an dwe genyen. Kretyen an dwe gen sa rele sèl. Kretyen an dwe gen sa rele limyè. De bagay sa yo pa ka pa genyen yo. Fò gen sèl, fò gen limyè. Dezyèm eleman anndan tematik la, où ira l'église? Se yon kesyon. Se yon kesyon. Où ira l'église? Twazyèm eleman, mes bien-aimés. Que fera l'église? Que fera l'église une fois dans le ciel? Ou avè m, le frè Florian? Ok? Que fera l'église une fois dans le ciel? Kisa legliz la pral fè nan syèl? Sa se de kesyon nou pral reponn avèk de vèsè biblik à l'appui. Amen. Ebyen, sa se twazyèm eleman. Katriyèm eleman. Que Qu'est-ce qu'il y a, qu'est-ce qu'il aura sur la terre après l'enlèvement de l'église? Qu'est-ce qu'il aura sur la terre après l'enlèvement de l'église? Ah, sa vle di, kisa k pral genyen sou latè apre legliz la fin anlve? Apre madanm Kris? Apre Kris vin chèche madanm li, kisa k pral genyen? Nou pral wè tou sa ansanm avè w. E senkyèm eleman an, nou pral wè, se la grande tribulation. E sizyèm eleman, se le millénium. E sis bagay sa yo, nou pral wè anndan tematik sa a, ki se l'enlèvement de l'épouse de Christ. Ah, on bagay gou, wi. Ah, manje a santi bon. Woy! Tab la bèl, tab la byen dekore, byen dekore. E ou gon bon, kòman m te ka di sa, yon bon kuizinyè, ok? Hein? Yon bon chèf, e m konn separe manje, m ap bay, m ap ba w manje pou manje. E, oh, ayayay, m toujou renmen di sa, manje a pa pwazone, manje a pa ka touye w. Paske mwen menm, Eder Jacques k ap pale avè w la, se mwen ki sot nan kwizin nan. Mwen prepare manje a. M goute ladan l. M goute ladan l, le frè Floyal. Frè Floyal, louvri nanm ou pou manje manje a. Èske ou ka sipòte levanjil la? Pastè Romario Sidney. Zanmi pa m. Ah, e patnè pa m, wi, Pastè Romario Sidney. Zanmi YouTube mwen yo. Pastè Atlens Antoine, Bondye m nan beni w.